Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a nou ansanm ankò, nou vin pataje kèlke konsèy nan Labib. So, avan menm nou demare avèk sa, nou envite w kòmanse fè sa kounya, abòne ansanm avèk chanèl lan, just like videyo an epi kòmante, pataje videyo sa partou dans le monde. So, nou vin pale w jodi a de Sentespri, wòl Sentespri kay lòm. Avan menm nou demare, n ap jwenn lèkti nou se nan Jan 14, vèsè 16. M ap li pou ou. M ap mande Papa a pou l ban nou yon lòt moun pou ankouraje nou, pou li ka toujou la avèk nou, se Sentespri k ap montre nou verite a. Jodi a, si n ap pale de Sentespri, premyè kesyon nou gen pou n poze, kiyès Sentespri ye? Sa se premye kesyon nou gen pou n poze, kiyès Sentespri ye? Saint-Esprit est l'Esprit de Dieu et la troisième personne de la Trinité. Men, ki wòl Sentespri? Se sa k fè m te di, nou vin pale de wòl Sentespri. Men ki wòl Sentespri? Lè Jezi t ap kite disip yo, li priye Papa a pou voye Sentespri, le Consolateur, ok, le Consolateur, l ap voye l nan non mwen. E n ap, l ap raple nou tout sa mwen te di. Jezi Kris priye Papa l pou l voye Sentespri, mentnan pou l ka raple disip yo tout sa li te di sou tè a. Lè w ap gade egzakteman nan Jan 14 vèsè 25 a 26, se sa l ap eksprime. Si m t ap li Jan 14 vèsè 25 pou ou, se sa l ap di, Mwen di nou tout sa antan m la ankò avèk nou. Moun ki pou vin ankouraje nou an se Sentespri. Se Papa m k ap voye l nan non mwen. Sentespri sa a va montre nou tout bagay lè n a lè n a fè nou chonje sa n te gen pou n te di. Alò, Sentespri a mentnan, se li ki pral pèmèt li raple nou tout sa Jezi Kris te di. Bondye ap voye Sentespri nan non Jezi Kris pou raple nou tout sa ki te di deja. Si n ap avanse vè lavan, se sa k fè n ap di, disip yo bezwen gen Sentespri pou yo te ka raple yo sa Jezi Kris te di lè l t ap kite tè a. Kounye a, mentnan, wòl Sentespri se ede nou pale selon Labib. Pawòl Bondye, pawòl ki revyen avèk Bondye. Sa se wòl Sentespri. Se pou sa li enpòtan pou li Labib. Sentespri ap ede w e ba ou limyè. Sa vle di, yon moun ki ap li Labib, mentnan, Sentespri a, poukisa li la jodi a? Wòl li se pèmèt ou konprann kisa w ap li a. Jodi a gen yon pakèt moun k ap li Labib, men yo pa konprann sa y ap di, yo pa konprann sa yo li a, paske yo pa jwenn yon moun ki pou eksplike yo sa y ap li a. Men, jodi a, yon moun ki gen Sentespri anndan l, moun sa a, lefèke w ap li Labib, ebyen Sentespri ap ansenye w imedyatman ke ou kòmanse ap li. Sa vle di, lè w wè ou li Labib rapid, ou konprann sa ki di yo, sa se travay Sentespri ke li ye. Sentespri vle nou ansenye kiyès Jezi Kris ye tout bon. Sa se wòl Sentespri. Paske Sentespri mentnan li vle ke tout sa nou pral di, konvèsasyon nou yo, yo fèt de Jezi Kris. Pou m ap temwanye kiyès Jezi Kris ye, m bezwen gen sa yo rele Sentespri anndan m. Kòman w pral konprann si m pa gen Sentespri, m pral evanjelize, m pral eksplike kèlke moun kisa Jezi Kris ye? Mentnan m bezwen gen sa yo rele Sentespri a anndan m pou m ka fè travay sa. Se sa k fè lè w ap gade nan Jan 16, vèsè 12 a 14, Jan 16, vèsè 12 a 14, ann tande ki sa li di. Mwen gen anpil lòt bagay ankò pou m di nou, men, nou pa ka konprann yo kounye a. A, la gen kote pou mete aksan mentnan. Gen bagay ou bezwen mete aksan, paske Jezi Kris gen bagay l ap eksplike w vrèman, ou gen dwa pa konprann, men Sentespri ki pral pèmèt ou konprann ki sa l t ap di yo. Ann al avanse pi devan nan vèsè 13 la. Men, li menm Sentespri k ap montre nou verite a, lè l a vini, l a mennen nou nan tout verite a, paske li pa pale pawòl pa li. Se sa nou bezwen konnen. Jodi a, yon moun ki kite Sentespri dirije lavi l, ebyen, Sentespri p ap ansenye w sa ki nan li, men l ap montre w verite a, verite ki soti nan Bondye a, verite Bondye bay lan. Se sa Sentespri ap montre nou jodi a. Wòl Sentespri mentnan, se ba nou limyè sou tout sa ke nou pa konprann. Tout sa zye nou pa ka wè, tout sa zye chanèl nou pa ka wè, se sa Sentespri pral montre ke nou menm nou wè. N ap avanse devan. Li pral fè yo wè pouvwa mwen, paske l a pran sa ki pou mwen pou l fè nou konnen yo. Pouvwa Bondye, ou pa ka wè l avèk zye chanèl ou. Ou bezwen fè apèl egzakteman avèk Sentespri. Ou bezwen gen Sentespri anndan w pou w gen pou w konnen pouvwa Bondye. Sa se sa ki enpòtan pou lòm. Lè n ap avanse vè lavan, se sa k fè jodi a, ou konsyan Jezi se gran souveren sakrifikatè, notre précurseur. Ok? Se sa nou bezwen konnen. Nou bezwen mete aksan sou sa pou nou di wi, Jezi se notre souverain, grand sacrificateur, précurseur. Mentnan, Sentespri la pou l ede w konbat kont peche. Sa se wòl Sentespri. Se sa k fè m te di primòdyalite an se wòl Sentespri n ap etidye ansanm. Oke? Wòl Sentespri se ede nou goumen kont peche, konbat kont peche mentnan. Sa se wòl Sentespri. Oke. Nou vle poze yon kesyon e n ap reponn li. Men si n ap pale de wòl Sentespri, ki lè yon moun egzakteman resevwa Sentespri nan vi l? Ki lè yon moun resevwa Sentespri? Ann al gade egzakteman nan Efezyen chapitre 12, Efezyen premye mentnan, Efezyen premye, vèsè 12 a kontinye n ap gade l, n ap jwenn li la. Se sa k fè, nou menm ki premye moun ki t ap pran Kris la, n ap viv yon jan ki sèvi lwanj pou pouvwa Bondye a. Konsa tou, nou menm moun lòt nasyon yo, apre nou te fin tande mesaj laverite a, ki vle di bòn nouvèl la, fè nou konnen jan Bondye delivre nou an, nou te mete konfyans nou nan Kris la, n ap viv ansanm nan Kris la tou. Bondye te make nou ak letanp li tou. Li ban nou Sentespri li te pwomèt la. La mentnan, lè yon moun resevwa Sentespri, lejou menm ou aksepte Jezi Kris, ou resevwa Sentespri nan vi w. Se sa k fè, ou bezwen mete aksan sou sa, lejou menm ou make avèk le tanp de Bondye, le tanp de Jezi Kris mentnan, se jou menm ou aksepte Jezi Kris, lè sa ou make, lè sa mentnan ou konnen egzakteman ou se pitit Bondye. A wi, m bezwen konnen kilè m se pitit Bondye, kilè mwen resevwa Sentespri. Lejou menm mwen aksepte Jezi Kris, mwen se pitit Bondye. E answit, lejou menm mwen aksepte Jezi Kris, mwen make e mwen resevwa Lesentespri. Sa enpòtan anpil pou nou konnen. Mwen bezwen ale pi devan. Jezi t ap pale avan li ale nan syèl. Ki sa Jezi t ap di avan l al nan syèl? Jezi Kris di, Vous serez baptisés du Saint-Esprit. Men, w ap resevwa yon pwisans Sentespri k ap vini sou ou. Pawòl sa a ou jwenn li nan, w ap li nan Ak oubyen Travay, premye vèsè 5 a 8. La mentnan m bezwen konnen, sa yo se de bagay ou bezwen konnen. Ou bezwen konnen pwisans Sentespri. Ou bezwen konnen pouvwa Bondye nan lavi ou. Se sa k fè Pòl ap di, mache selon Sentespri nou. Mache selon Sentespri et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Si n ap viv pa le Sentespri, mache selon Lespri. Si n ap viv pa Lespri, mache selon Lespri. Galat 5 vèsè 16 a 25. Nan Galat chapitre 5 vèsè 16 a 25, kote ke mentnan l ap eksprime, l ap montre nou, lè nou mache selon Sentespri, kòman sa ye? Kòman vi nou ye? Kòman nou dwe mache pa Sentespri? Nan Galat chapitre 5, vèsè 16 a 25, li pral fè w konnen egzakteman moun ki, alò, lesansyèl, li di mentnan kite Lespri Bondye dirije lavi w. Kite Lespri Bondye dirije lavi w. Ann al gade lè w kite Lespri Bondye dirije lavi w, ki moun w ap ye. Si n ap fè yon koudèy nan Galat chapitre 5 vèsè 16 a 25. Nan vèsè 16 la, li di, Se poutèt sa, men sa m ap di nou, kite Lespri Bondye dirije lavi nou. Pa obeyi egzijans kò a. Kò a gen egzijans ki pa dakò ak egzijans Lespri Bondye a. Konsa tou, Lespri Bondye a gen egzijans ki pa dakò ak egzijans kò a. Se de bagay ki pa mache ansanm. A wi, kèlkeswa moun k ap gade videyo sa a, konsyan egzijans kò a mentnan Gen bagay li pa dakò avèk egzijans Lespri Bondye a. Lespri Bondye a pa dakò avèk tout egzijans kò a. Paske se de bagay ki diferan e yo pa mache ansanm. Men sa m ap fè pou nou kapab fè sa nou vle. Men, si se Lespri Bondye a k ap dirije lavi nou, nou pa anba lalwa ankò. Ann swiv pi devan. Se fasil pou nou wè sa egzijans kò a fè nou fè. Ann al gade ki sa egzijans kò a ka pèmèt nou fè. Li ka pèmèt ke nou fè sa yo rele imoralite. Alò, lè m rive nan imoralite, ban m mete yon aksan sou sa. M vle moun legliz yo mete aksan sou sa. Lespri Bondye pa dakò avèk imoralite. Men tou, sa m ap di la, se verite l ye. Gen moun ki deyò k pa legliz ki gen moral ke yon moun ki legliz. Ann al swiv sa m ap di a. E ou konn wè yon nèg ki legliz, li pran plèzi l pou li, pa egzanp, n ap pran tèm ki pi senp lan, li kotize madanm nenpòt sitwayen. Epi ou gen dwa jwenn yon nèg ki pa legliz, p ap janm fè sa. Li respekte madanm nèg la, malgre l pa legliz. Nèg sa yon nèg moral. Lespri Bondye pa dakò avèk imoralite. Kèlkeswa moun ki vle mache dèyè Kris, ou pa dwe yon nèg imoral. Li di li pa dakò avèk malpwòpte, de bagay ke n ap fè ki pa nan santiman Bondye. Bondye pa pran plèzi ladan yo. Lespri Bondye pa dakò sa. Li di, li pèmèt nou gen èlmi, se fè kont toutan. Se sa yo, lespri kò a, oubyen egzijans kò a, se sa l pèmèt nou fè. Fè jalouzi. Jalouzi jodi a, se sa k ap kraze lemond, se sa k ap kraze anndan legliz, se sa k ap kraze fwaye jodi a. Kesyon de jalouzi, se sa ki egzijans kò a. Se sa egzijans kò a mande. Men yon moun ki anndan legliz, yon moun ki kretyen, fò pa koute, fò pa obeyi avèk tout egzijans kò a ap fè w jodi a. Ann avanse pi devan. Li pèmèt ou bwè tafya. Li pèmèt y ap rele w tafyatè, se sa egzijans kò a mande. Men, lè n avanse nan vèsè 22 a, l ap montre nou ki sa Lespri Bondye a fè. Ann al suiv nan Lespri Bondye a ki sa li pèmèt nou fè. Wòl Sentespri a. Lespri Bondye a bay renmen. Lespri Bondye a pèmèt ou renmen frè w avèk sè w. Menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Sa se youn nan kòmandman yo ki vrèman fò e nou pa vle aplike. E nou bouke aplike l. Se renmen frè w menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Li bay kè kontan. Lespri Bondye pèmèt, lè w gen Lespri Bondye, lè w gen Sentespri k ap viv anndan w, li pèmèt ou toujou gen kè kontan. Ou toujou santi w ere. Li toujou pèmèt ou fyè de ou menm, kèlkeswa sitiyasyon ki prezante devan w. Li pèmèt ou fyè e w alèz. Lespri Bondye a mentnan li bay kè poze. Konbyen moun ki ta renmen gen kè poze? Lespri Bondye a se sa ke li bay. Se sa li pèmèt. Pasyans. Lespri Bondye bay pasyans. Lè ou gen pasyans, lè ou gen pasyans, lè ou se yon moun ki gen pasyans, ou gen anpil bagay ke w ap dekouvri. Lè ou gen pasyans, ou se yon moun k ap reyisi. Yon moun ki gen pasyans, li nan wout pou l reyisi. Pa gen yon moun k ap swiv Bondye, kèlkeswa moun k ap swiv Bondye, k ap swiv Jezi Kris jodi a, m envite w pou w gen pasyans. Avèk pasyans, w ap reyisi. Avèk pasyans, w ap yon moun. Avèk pasyans, w ap gen laviktwa. Lespri Bondye a, li bay bon kè. Li fè w se yon moun serye. E sa Lespri Bondye a bay, li fè w gen bon manyè. Li fè w se yon moun tout moun ka abòde. Moun ka pale ansanm avè w. Lespri Bondye a, se sa li bay. Konbyen moun ki ta renmen gen Lespri Bondye anndan w? Ou menm ki ta renmen gen Lespri Bondye anndan w, jèn gason, jèn fi, adilt, vyeya, m envite w aksepte Jezi Kris, epi w ap tanpe, w ap make avèk le san de Jezi. A wi, w ap make. E Sentespri ap anndan w. W ap make avèk le Sentespri. Epi, lè n ap avanse vè lavan, Lespri Bondye a pèmèt ou kontwole kò ou. Lespri Bondye a pèmèt ou pa obeyi avèk tout egzijans kò a. Paske w konnen egzijans kò a gen bagay ke ki pa mache avèk Lespri Bondye a. Ann al li nan vèsè 24 lan, kisa li di? Moun ki moun Jezikri yo fè kò a mouri ansanm ak tout egzijans li yo. Moun ki moun Jezi Kris yo gen bagay yo pap fè. Sa a se sèten. Moun ki moun Jezi Kris yo, yo gen bagay ke yo pap janm fè. Ok? Sa a mentnan, nou vle nou mete aksan sou yo. Nou vle nou fè diferans antre Lespri Bondye, egzijans Lespri Bondye avèk egzijans lespri kò a, paske yo pa ann akò. Lespri Bondye a pèmèt ou pa janm wè moun sa yo, pa egzanp, moun ki gen Lespri Bondye anndan l pa janm chèche lòt moun kont. Yo pa renmen pwoblèm. Sa se manifestasyon Lespri Bondye anndan moun sa yo. Se sa k fè, lè n ap avanse vè lavan, l ap di nan Efezyen 4 vèsè 30, N'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu, pinga ou janm atriste Lespri Bondye anndan w. M envite w jodi a, m vin fè w konnen, m vin di w soulinye sa, pa atriste Lespri Bondye anndan w. Sa li enpòtan anpil. Sentespri vle viv anndan kè w. Lèse l viv anndan kè w. W ap vin yon moun pafè. W ap vin yon moun tout bon. W ap vin yon moun serye. Lè w kite Lesentespri dirije lavi w. Lè w kite Sentespri viv anndan kè w. Ou p ap menm jan avèk tout moun. Sentespri vle nou pale atravè de labib. Sa se wòl Sentespri, li vle nou eksprime nou atravè de labib. Ok? Se sa Sentespri vle ke nou fè. Sentespri vle deba ke n ap fè yo, konvèsasyon n ap louvri yo, nou fè yo atravè de labib. Se sa ki enpòtan. A, sa se wòl Sentespri. Sentespri wòl li mentnan, li ba nou fòs. Kiyès ki vle itilize fòs sa? Ki moun ki vle itilize fòs sa Sentespri bay la? Sentespri bay renmen, kiyès ki vle itilize Sentespri pou gen renmen anndan kè w? Kiyès ki vle itilize fòs sa pou goumen kont lachè a? Kòman w pral di m ou pa gen Sentespri anndan w, ou gen fòs pou w ap goumen kont lachè? Non! E Sentespri ki bay fòs pou goumen kont lachè. Kiyès ki vle itilize fòs sa a? Avèk tout pasyon dezi lachè yo. E Jezi Kris di sa menm, e Sentespri ki pral ansenye nou verite a, e li ka ba nou limyè. Ebyen, jodi a, m vin fè w konnen wòl Sentespri nan lavi w, se ba ou limyè pou konnen kisa ki bon, pou konnen verite a. Verite a sou tab jodi a, pran l. Sa se wòl Sentespri. Pa atriste Sentespri nan lavi w. Efezyen 4, 30 di sa. Pa janm atriste le Sentespri nan vi w. Wòl Sentespri li pèmèt ou ekoute, ou tande pawòl Bondye, ou tande vwa Bondye lè l ap pale avè w. Ou prè pou obeyi avèk pawòl Bondye. Ou prè pou obeyi avèk kòmandman yo. Sa se wòl Sentespri. Sentespri se yon gid li ye pou lòm, pou limanite. Sentespri se wòl li. Wòl Sentespri, li la pou l montre w egzakteman pwòp peche ke ou komèt la. Peche ou menm menm ou fè an swa, li la pou l fè w konnen sa. Li la pou l fè w konsyan ke w peche. E Sentespri la pou l ba ou tout fòs ki nesesè pou w konvenk le peche. Se sa Sentespri la. Sentespri la pou l fè w konsyan avèk tout peche ke w komèt yo. Men èske jodi a ou konsyan avèk peche w yo? Ann pran yon ti konsyans ansanm. Pran konsyans de sa w fè yo. Envite Sentespri nan lavi w kounya menm. Ann envite Sentespri nan lavi nou. Jèn gason, jèn fi, adilt, vyeya, lèzanfan. Mwen renmen di mo sa, lèzanfan dabò, prè dwe envite Sentespri nan lavi yo. Ou menm k ap tande mesaj sa a jodi a, ou menm ki gen anfan lakay ou, ansenye l laverite. Paske, ansenye l li dwe aksepte Jezi Kris. Si l pa twò piti pou l al nan lanfè, li pa twò piti tou pou li ale jwenn Kris. Si l pa twò piti pou li mouri pou l al nan lanfè, li pa twò piti tou pou l aksepte Jezi Kris. M vin di w sa jodi a. Ansenye timoun yo verite. Ansenye yo pou y aksepte Jezi Kris, pou Sentespri pran plas nan kè yo. Lè w aksepte Sentespri viv nan kè w, ann al gade fri a jodi a. Le fruit de l'esprit, c'est la joie, la paix, l'amour, la fidélité et la bonté, etc. Sa se fri Sentespri jodi a nan lavi lòm. Èske ou konsyan ou gen sa yo nan kè w? Èske ou konsyan ou gen lapè? Èske w konsyan ou gen lajwa? Èske w konsyan ou gen lamou? Ou gen fidelite? Èske w fidèl? Èske w fidèl? E sa l ap eksprime nan Galat 5, 22. Hein? Se sa m vle ke nou konsyan. Lè w ap avanse pi devan, nan 2 Timote 1 vèsè 7, l ap eksprime, l ap di, Car ce n'est pas un esprit de timide que Dieu a nous donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Marcher selon Saint-Esprit, tu auras une vie réussie. Lè w mache selon Sentespri, w ap gen yon vi ki reyisi. Lespri Bondye ba ou jodi a, Lespri Bondye enplante nan ou a, li pa yon espri timid, li pa yon espri de pè. Espri sa pa pèmèt ou pè oken moun. M pa dakò avèk oken jèn fi, jèn gason ki di mwen wont pou m ansenye laverite. Mwen wont pou m evanjelize. Mwen wont pou m preche labòn nouvèl. Non. Jèn gason pran men w. Jèn fi pran men w. Paske espri sa a, se pa yon espri ki timid. Bondye p ap janm bay lòm yon espri ki timid. Espri l bay lòm nan se yon espri de fòs. Ok, se sa lespri Bondye a bay. Vin envite kèlkeswa moun jodi a, konsyantize w. Konsyantize w, pran konsyans avèk tèt ou. Èske w pa fè Lespri Bondye timid anndan w? Èske w pa fè Lespri Bondye pran yon kwen anndan w? Èske w pa mete l atriste anndan w? Ann pran konsyans. M vin di w, kite Sentespri jwe wòl li vin jwe a nan lavi w. Li vin jwe yon wòl byen detèmine. Kite Sentespri viv nan kè w. Kite Sentespri dirije lavi w, w ap wè w vin yon lòt moun. M vin di w, konnen lè se Sentespri Bondye k ap pale avè w. Konnen ki vwa k ap pale nan zòrèy ou a chak moman. Konnen ki vwa vin envite w jodi a. Envite Sentespri nan vi w, w ap vin yon jèn gason tout bon. W ap vin yon bèl fi. Sentespri pèmèt ou pran konsyans, menm jan David t ap pran konsyans avèk peche l yo. David te rive nan yon sitiyasyon, li t ap eksprime l, li t ap di, Dye, mwen konsyan, wi, mwen peche kont ou menm menm. Se pa David ki t ap eksprime avèk pwòp kouraj li, men Sentespri te la avè l, Sentespri te pouse l pou l t al pale avèk Bondye, pou l t ap di, Wi, gran Dye, mwen konsyan, mwen peche kont ou menm menm. Zanmi m, kòlèg, kamarad, fanmi, M envite w pran konsyans de tout sa w ke w fè. Envite Sentespri nan lavi w e wa gen yon vi ki reyisi. Nou renmen w anpil. Nou mete fen la jodi a e n ap rewè nan yon swit mesaj. Pa bliye pataje videyo sa avèk tout zanmi, kòlèg, konfrè w e kèlkeswa kote l t ap viv. E nou salye tout zanmi ki t ap swiv. ki kòmanse abòne ansanm avèk chanèl YouTube sa, toujou fè sa. Ok? Envite Sentespri nan lavi w. Nou gen yon kesyon pou n fini. Ki premye kote nan Labib mo Sentespri repete? À vous question. Merci.